Bonjou, byenvini sou Titofòn, sou chanèl Ayiti Rizib la. Jodi a nou pral pale w de kòman ke ou ka fè retire bouton nan figi yon moun sou telefòn ou. Donk, pou fè sa, w ap bezwen yon senp ti aplikasyon. Yon senp ti aplikasyon ki rele Picsart. Donk, kòman w kapab fè yon foto yon moun kite konsa, vini konsa? Ann al gade. Nòmalman, n ap pran foto a, nou voye l dirèkteman anndan pwogram nan ki se Picsart. Li ouvè konsa. Lè l fin ouvè, ou wè foto a. La ke nou pale plizyè fwa de kèk nan zouti sa yo, kisa n ap bezwen pou n retire bouton an, pou n retire bouton, pou n retire tach nan figi yon moun? Donk, nou pale sou plizyè sa yo deja. N ap jis itilize sa ke nou bezwen. Donk, tou senpleman, nou prale nan ti ikon ou wè ki gen stil yon tèt yon moun. Li rele embellir. N ap klike sou embellir. Nòmalman, n ap jwenn yon pakèt lòt zouti la ankò. Chak zouti sa yo, yo itilize pou fè yon bagay kèlkonk. Men, sa ki enterese nou an, se sa ki rele woujè. Ki rele woujè, n ap klike sou li. Sa ki make tay la, se gwosè chifon an. Gwosè chifon ke n ap retire bouton an. Donk, nou chache gwosè bouton yo. Nou di, èske bouton yo gwosè sa? Non, yo pa gwosè sa. Bouton yo ka nan gwosè sa. Nou kenbe l. N ap mete yon dwèt nou nan yon kote bouton an ye. Nou p ap retire l. Nòmalman, lè nou met dwèt nou, n ap wè gen yon lòt ti kare ki parèt anlè, ki make, ki fè w wè kote bouton yo ye a. Donk, nou jwenn youn kounya, nou lage l. Nou ka ba l yon dezyèm ankò pou l pa parèt menm, nou lage l. Epi, nou diminye nan tay la, paske nou te wè l twò gwo. N al nan lòt bouton yo. Nou jwenn yon tach la ankò, nou lage l. Nou jwenn yon tach la ankò, nou lage l. Nou jwenn yon tach la ankò, nou lage l. Pa bliye ke ou p ap janm lage dwèt ou toutotan ke ou pa asire w ke bouton an li antoure. Nou jwenn youn la ankò, nou lage l, nou jwenn youn la ankò, nou lage l, epi n ale nan babin nan. Nou jwenn yon gwo, nou lage l, nou jwenn yon gwo ankò, nou lage l. Ou ka ba l plizyè si w vle, men fò ke li kenbe koulè a nòmalman. Nou lage l, nou lage l, nou lage l. Tout tach nou jwenn, nou lage. Nou lage l. Nou lage l. Nou lage l. Ok. La, nou gentan retire tout bouton yo ki te nan figi timoun nan. N ap al anlè a, nou fè ok. Lè nou fè ok, li vin parèt konsa. Nou prale nan menm embellir la ankò. Nou pral pran auto pou nou aranje tout foto a nèt. Nou fè auto rapidman, li vin konsa. Epi, ou ka ba l, ou ka elaji l, ou ka plen l, si w vle, sa depann de tip de foto ou wè ke w ap bezwen. Mwen menm, m renmen l la, m mete l la. Epi, ou ka itilize lòt sa yo pou aranje foto a pi byen. N ap wè figi timoun nan, li pa gen okenn tach ni bouton. Se te Dave S Prophète sou Titofòn. N ap pouswiv a yon lòt epizòd.